Nous remercions les médias et les responsables des médias en ligne et audiovisuels qui sont présents pour rendre possible cette conférence de presse. Nous remercions aussi le team Josué Clermont qui sont là depuis au début pour les planifications. Le quotidien en Haïti, c'est quoi? Enlèvement et libération contre rançon. Fusillage, viol, la misère, la cherté de la vie, entre autres. Peyi nou, pèp ayisyen an, nan yon gwo eprèv istorik. Eprèv istorik. Une épreuve historique, c'est le phénomène par lequel un peuple arrive à poser la question par rapport à son existence, même en tant que peuple. Être ou ne pas être. Se swa nou viv oubyen nou mouri. Au début du 19e siècle, pèp ayisyen an te twouve l nan yon gwo kontradiksyon istorik. Men li te mande linite entre les Noirs pou nou te kapab rive à l'apothéose du 1804. Yon pakèt ti bosal ki pa t vle rete dan lesklavaj te mete tèt yo ansanm pou nou jwenn peyi sa ke n gen la a. Se nan sa n twouve n la a. E si Endyen Tayino yo e Karayib yo pa t te pèdi e esans yo de reyalite ke yo t ap konfwonte yo, se paske yo pa t rive nan dimansyon ke esklav yo te rive an 1804. Gen peyi ki disparèt. Si n ap pran lè peyi Balkan, gen peyi ki disparèt. Nou gen gwo travay pou nou fè. Lendikatè politik, li wouj. Nou pa gen okenn enstitisyon k ap mache. Okenn enstitisyon. Nou pa menm kapab jere yon altènans politik. Tout sa k ap fèt la a, se koz eleksyon. Pa gen paleman. Laprezidans pa egziste. Nou gen yon premye minis ki tire lejitimite l nan yon tweet. Lendikatè politik è wouj. Lendikatè ekonomik li wouj. Pèp nan Gran Sid pa ka travèse Matisan. Pèp nan Gran Sid ap peye pou travèse Matisan. Leta ajenou. Lenflasyon plis de 35 pousan dan le Gran Sid. Madan Sara nou yo pa ka al vann Pòtoprens. Lendikatè ekonomik è wouj. Nou sot di l la, sosyalman palan, peyi nou gangsterize. Se kidnapin, se ranson. La kriz politik, sosyo-ekonomik è total. E pou nou rezoud kriz sa a, li pral mande pou nou fè apèl a zansèt nou yo, pou nou dyaloge a zansèt nou yo, paske yo te ini yo pou yo te ban n tè sa a. Yo te ini yo. La guerre de libération le 22 août 1791, yo te ini yo. E yo te reponn aux exigences moman an te fè yo. N ap fè apèl a politisyen, n ap fè apèl avèk gwoupman sosyo yo, e n ap mande lentènasyonal pou yo de bòn fwa, pou yo sensè nan demach, nan sa y ap fè, nan jan yo vle ede nou. Pase Ayiti te toujou la pou yo. Ayiti te toujou la pou yo. Ayiti te ede grann pwisans yo nan gè yo ke yo te genyen pou yo lib. Ayiti te toujou la pou yo. N ap di pou yo sensè nan demach yo a. Paske nou pa konprann. Nòmalman, n ap lanse yon apèl pou pèp ayisyen, n ap lanse yon apèl pou tout aktè nan vi nasyonal la, pou fòs viv yo, pou yo ini yo davantaj e pou nou reponn ekwasyon istorik la. M panse an gwo se sa ke nou genyen. E nou open, nou ouvè pou nou pran de kesyon sou pwoblèm ensekirite k ap travèse peyi nou, pwoblèm politik e pwoblèm ekonomik. Ok. Nou konnen youn nan gwo pwoblèm ke n ap fè fas e ou sot site l nan ekspoze a, se yon pwoblèm ensekirite. Gen de demach ki antreprann bò kote entènasyonal la e bò kote kèk aktè nan peyi a pou ta gen de entèvansyon militè ki fèt pou kapab retire zam yon fason oubyen yon lòt nan men nèg ame yo. Ou menm antank sitwayen angaje, moun k ap fè politik, ki kote ou kanpe pa rapò a demach sa a? La situation sécuritaire est complexe. E nòmalman gen moun ki panse ke fò nou fè l de fason miltilateral, fòk gon fòs. E mwen panse ke gouvènman sa ke nou gen la kapab solisite èd le gouvènman Brezil pou ede nou rezoud de fason imedya pwoblèm sekirite nou genyen, pwoblèm gang ki anvayi nou paske nou Pòtoprens asyeje pa de gwoup de gang. E Brezil, m panse, mwen kwè kapab ede nou dirèkteman nan sa. Brezil te gen yon gwo evenman ki pase in favelas. E si n ap fè politik konparativ, m panse le gouvènman d'Ariel kapab konsilte lanbasad di Brezil. M panse yo ka, Brezil kapab vini e entèvni. Neyanmwen, Ayiti bezwen lame. Ayiti bezwen lame. Ayiti se manman libète. E nou pa t pran libète, yo pa t fè nou kado l, nou te batay pou li. Lame endijèn batay pou Ayiti la egziste toujou. Mwen rete kwè, de fason long term, lè yon gouvènman, yon gouvènman serye ki moute, kote ke gen palman, demokrasi kòmanse vle boujonnen ankò, Ayiti dwe, Ayiti dwe gen lame pou ede nou sekirize fwontyè nou yo, sa e pa djòb lapolis, fwontyè terès, fwontyè maritim, fwontyè Ayeryen, se lame ki pou fè l. E nou opte pou ke Ayiti gen lame. De manyè pratik, kisa w wè k ta sipoze fèt pou retire peyi a nan maras politik li twouve l pa rapò avèk jan w sot evoke l talè a? De manyè pratik, kisa k dwe fèt? Bon, nòmalman, gen yon akò 21 desanm ki pwojte, ki la, e nou menm nou panse ke akò sa ki gen la, li ta dwe pli laj. E n ap fè yon apèl avèk politisyen pou yo amne de bon fwa, de bòn fwa, e ke pou yo ini yo davantaj pou nou gen yon akò pli laj. Nou mande yon akò pli laj, kote ke tout sektè reprezante. E tout sektè reprezante, e se pa yon pwoblèm. L'HCT, olye de 3 manm, li ka 5 manm. Sa pa yon pwoblèm non. Li ka 5 manm. Hein, li ka 5 manm, e nou mande plis de pouvwa pou HCT. Paske se gouvèneman d'Ariel est décrié. Wi, pouvwa Ariel dekriye e nou mande pou HCT a kapab e gen yon pouvwa d'exécution. E aktyèlman, jan n ap gade yo la, l'HCT gen yon pouvwa de konseye. E m pa kwè madan Madam Maniga kapab, nan posti li, dakò pou li yon konseyè d'Ariel Henry. E nou konn tout sa sa vle di. Kilè w panse eleksyon ka òganize nan peyi a? Èske w panse gouvènman Ariel la ka òganize eleksyon? Lè sekirite a fin etabli, dwe gen eleksyon, apezman sosyal, epi eleksyon. Men tan jan l ye la poko kapab gen eleksyon, e sinon se gwoup gang yo k ap di kiyès ki ka al vote, e kiyès ki pa ka al vote. Bon, an gwo, m panse se sa nou t ap di sou sitiyasyon peyi a. E deja, mèsi.